Mwen menm se enjenyè Odat Consonne k ap travay nan baraj Maryon sou zòn Tèrye Wouj. Nou gen dig yo, nou fini avèk dig 3, nou fini avèk dig 1. Kounye a la rete pou n fè dig 2. Nou gen ouvraj de priz ki fèt a 90 pousan. Nou gen devèswa la, nou ladann kounye a la ki fèt a 70 pousan. Pa kont, baraj la an totalite, nou a 80 pousan de travo ki reyalize nan baraj la. Kote nou ye kounye a la, nou nan pati ki rele nan devèswa la. Devèswa la li menm fini a 70 pousan, men majorite travay ki te gen pou fèt nan devèswa la, ke ki travay li ye, se travay betonay. Sa vle di nou gen mi de soutènman yo, pawa yo, se kofre yo, fè ferayaj, apre sa pou nou fè koulaj beton nan yo. Se travay sa yo n ap fè kounye a la, men pa kont travay nou fè, si n pran an gwo travay ki fèt pou tout baraj la menm, nou a 80 pousan de travay ki fèt la. Sa vle di n rete 20 pousan de travay pou n fè, pou n fini, pou n klotire baraj Maryon an. Enjenyè kiben nou gen k ap travay la, si nou ka konstate l, nou ka al nan videyo a la, sa vle di yo menm se enplantasyon y ap fè pou sèy nou pral fè ki nan devèswa la. Sèy lan li menm l ap soti la nan mur de soutènman sa n ap gade la pou li fèmen avèk mur de soutènman sa ki dèyè do nou an. Sa vle di li gen yon pòte de 43 mèt. Se li menm y ap travay sou li pou fè enplantasyon, apre sa pou n kòmanse fè kofraj, pou n fè baz mur de soutènman e pou pati sèy lan, pou n fè baz mur de soutènman agoch, pou n fè ni adwat tou, pou n fèmen baraj Maryon. Baraj Maryon, si n ap konpare l avèk baraj Pelig, se dezyèm pi gwo konstriksyon k ap fèt nan peyi Dayiti. Pa kont, nou te gen Pelig ki se yon eritaj ke moun ki te pase avan yo te fè, te konstwi, ki te la pou nou, ki pwodui, ki bay peyi a, yon bòn pati nan peyi a, elektrisite. Men pa kont, kounye a la, nou gen baraj Maryon ki vin answit ke baraj Pelig, ki se yon dezyèm gwo konstriksyon k ap fèt nan peyi Dayiti e ki pral sèvi popilasyon an e ki se yon eritaj ke prezidan ap fè, ap kite la pou ni jenerasyon sa ki la, ni jenerasyon k ap vini. Sa di sa k ap ka sèvi n e k ap ba yon bon pati nan depatman Nòdès la kouran.